Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran. Oh, mesye. M vin la ti mesye. Nou tout chita nou sonm, sa k pase? Kounya la, alò wè a feyton gentan ap pran se la nan vi frape nan mic. Kòmsi w te konnen wi men. Ay sa domine nou papa. E gwo soufrans, se lapriyè wi. Nèg pran lari pa mache men. Ah, nou gen feyton k ap prepare monchè, nou chaje monchè, nou gen lanmou a distans ki dèyè a, nou gen lòt, nou gen lòt. Fanatik yo ap pran ti tan, men an pasan menm, ou genlè pa konn al gade feyton pè ti bat kò a. Ti bat kò 509, Vidal. Oh, m pa gade l. Sou ki chanèl ou m ta gade? Sou Vidal 509 monchè. Wi. Telefòn mwen pa la, m ta pran ti wifi. Vidal, ti Ou pa ban m gade l la. Misye gon bèl feyton andeyò frajil. Majik ou pa gen wifi menm. Ban mwen ti wifi. Wè, Digicel menm, m te dwe l sou yon sim. Ou pa M pa itilize sim nan, m kache sim nan. M achte yon sim Natcom 1150 goud la pou la la, Digicel pa pran l. Se vre oh. Kòman w met 150 goud la pou la sou Natcom Digicel? Ah, Digicel vòlè anpil wi menn. Ou gen lè se sèl pap pa kap li vòlè. Men, e la pou lè w di wi. Eh, li pa ka vòlè l. Bon, m bay nou telefòn nan, bay moun ki konn ap Sa w di nan bagay sa? Kòm wè w fèk vini, respè wi. Pa moun fou wi monchè. Ou dakò, ou bay misye manti l ap ban? E pa manti misye ap bay? Yo! E manti m ap bay, kite m bay moun. Bagay kanal sa kòmanse move mesye. A gen. E kwa esel fos sou nan mouda Abinader menm? Li pale kreyòl pa fos. Pale betiz la, wè yè swa baz, m ap gade yon fim. M tèlman renmen gad fim aksyon. M gade m wè yo tire, gen 2 bal ki sòti, yo pran m nan je, bow! 2 je m pete epi m tounen m al fèmen televizyon. Se, m ap vini. Sa k genyen menm, ou ale? Ah monchè, ou pa vle pou ale monchè, ou pale monchè. Yo ale men. Sila yo ale Mike, ale. Ou ale dousman men. Ale monchè.